Ebenezer, Ebenezer, jusqu'ici l'Éternel nous a secourus. E nou chwazi jodi an pou nou pale avèk tout fanatik YouTube nou yo. Mwen salye nou trè fò. E mwen di nou mèsi nan mwen yon mwa ke nou grandi chanèl sa a. E sa se pwofèt nou renmen anpil lan, Pastè Philogène Joseph. Ebyen m ap avèti nou pou m fè nou konnen espesyalman Chanèl sa nou pral live sou li e chak samdi maten a pati de 10 è jiska 4 è nap live. Lè jedi maten tou a pati de 10 è nan maten jiska 4 è nap live. E le dimanch maten nap live de 7 è nan maten a 10 è. E nou envite tout fanatik nou yo pou nou kapab swiv chanèl lan, pataje chanèl lan e toujou E rete sou chanèl la avèk nou pou priye e nou pap manke pa priye pou ou e ou ka menm fè kontak avèk nou sou nimewo sa m pral bay la se 47 10 17 32 e nou ap priye pou moun Canada yo nap priye pou moun New York yo nap priye pou moun Miami yo. N ap priye pou fanatik Sendomeng yo. N ap priye pou fanatik o Bèljik yo. N ap priye pou fanatik nou Ayiti yo. N ap priye pou fanatik Petyonvil yo, spesyalman kote santral legliz lan ye menm nan. Se Petyonvil ri Lanbè, pon Sent Terèz rantre ri Merilis. E pou Montay de Siyon, nou wè ki se sig chanèl sa a, se Tomasen 48 epi tèt Gramòt. Depi w mande pou pwofèt wa pastè Philogène, pa gen pa jwenn nou. E nou swete ke m ap toujou rete an kontak avèk nou, n ap rete an kontak avèk pwofèt nou an, e m ap priye pou nou, nou menm tou ede m priye pou chanèl sa a kapab grandi. Se tout anons sa a ke m te vle fè avèk nou, ba ou. Ke Bondye beni nou.